La nou rive kote a, guys. Epi m ap tou pwofite nan videyo sa tou pou m reponn kesyon nou yo. Sa se yonn nan kesyon ki te fè m vrèman reflechi. Kesyon sa vrèman fè m reflechi paske m poko te panse a sa. Ok. Hello, hello my babes. La nou rive kote a, guys. And bon, mwen èske limyè a bon la? Kimberly! Queen ap kòmanse prepare paske l ale fè foto. And mwen menm tou, m ap retire rad sou mwen paske m ap benyen nan pisin. Ok? Nou konnen mwen renmen pisin, so m pwofite pou m benyen. M gen lontan m pa fè sa. Yon bon ti tan. Ok? So, wi! Ok, talè. So, m ap pran nou talè, guys. M pral peye. M pral peye apre sa. M ap pran nou back. Ok. Rete la, m ap montre nou view an. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? Uh oh. And if I fight, will I come to life? Calling for all your light, giving all my heart to you. Uh oh. Timoun, m p ap kache di nou, m te gen yon sansasyon tankou se lakay mwen m ap antre. Yo. Guys, jan nou konnen an, m t achte pate ak, kòman yo rele sa? Boulèt ak pye poul. M te kòmanse manje depi nan machin nan, guys. Jodi a nou like touris nan lari a. Tankou nou, se kòmsi nou pa moun Okap, nou jis ap dekouvri kèk kote nan Okap. Pou m byen di nou, sensèman, nou nan lari a, moun yo panse se lòt bò nou soti, tankou nan yon lòt peyi. Nou jis ap fè touris. Poutan nou di moun yo, ya, se touris lokal nou ye, nou pa. Ok. Donk, kounye a m pral manje, guys. Apre sa, m chanje m pou m al benyen. Donk, m panse ke m ap fin manje epi m ap reponn nou kesyon. Kòmsi, m kwè m te gen 5 kesyon. A few inches later. Jan nou kapab wè la, Twin t ap prepare l. Ok. La m fin manje, guys, jan nou ka wè, nou wè bouch mwen plen grès. Donk m gentan fin chanje m. Ok, so rete la. A few moments later. Seyans photoshoot la te kòmanse, guys. Rete la, rete gade bote a, ok. Èske nou bote? Beautiful woman, I felt it deep inside. Beautiful woman, people are talking me down. Beautiful woman, you try to tell me what's right. The road gets longer, you turn all gray into white. Epi m ap tou pwofite nan videyo sa tou pou m reponn kesyon nou yo. La guys, m fin chanje m. Se mwen ban nou yon ti koze nan zòrèy, se ke m pa t mache ansanm avèk bikini. Donk, sa se yon bodysuit. Epi mwen mete, mwen mare yon mouchwa. Ok, ki fè sa, but pa pare, ok? So, yeah. M ap pwofite reponn premye kesyon ke m te jwenn, ok, sou Instagram. Si w poko ap swiv mwen sou Instagram, fè l kounya, ok? Premye kesyon an se ki liv prefere m oubyen ki film prefere m? Liv prefere m, guys, se Le jeu de la vie. Mwen pa sonje otè la non, men m ap mete l pou nou sou ekran an. Liv sa a mwen dekouvri l lè m te nan twazyèm, ki se nivo segondè 1. Yeah, m te tou senpleman tonbe amourez de liv sa a. Li te aprann mwen anpil bagay. Donk, m rekòmande w li. M rekòmande nou li, nou ka al li l. Donk, si yon moun ou renmen devlopman pèsonèl, m panse ke w ap renmen liv sa. Epi si m ta bay yon ti apèsi de ki film ki prefere m, m ka di ke m renmen desen anime anpil, sitou Barbie. Donk, se mwen renmen tout film tankou Barbie jwe ladan, like, kòmsi li gen Barbie ladan. Donk, nou ka twouve sa yon ti jan rigolòt, men depi m ap gade Barbie, m toujou gen plis konfyans nan tèt anm. M toujou anvi fè plis bagay. E nan tèt mwen, lè m ap gade Barbie, mwen wè ke anyen pa enposib. Ok, rèv mwen ka vin reyalite. Donk, avèk Barbie, tu peux être tout ce que tu veux. Donk, se sa. Peace. Apre sa, lòt kesyon ankò, se kisa ki motive m pou m leve chak maten? Sensèman, sa ki motive m pou m leve chak maten, se rèv mwen yo, objektif ke m bay tèt mwen. E, yeah, m panse ke se sa ki plis motive m. Yon bagay ke m di tèt mwen, se ke m ap fè 1% nan, kòmsi m ap fè efò chak jou ki pase pou m ka plis fyè de mwen, pou lavi m gen yon sans, ok, pou egzistans mwen gen yon sans. And mwen pa anvi fè, kòman m ta di sa, mwen pa pafèt, m konnen ke m ap fè erè, e an menm tan tou m ap aprann de erè mwen yo. So, sa ki motive m pou m fè repons la kout, se ke se objektif mwen bay tèt mwen, epi rèv mwen yo. Se sa ki motive m chak maten. Ok. M twò satisfè de repons la. Lòt kesyon ke m pral reponn, guys, se ke yon moun ki di m ki konsèy mwen ta bay yon moun ki ap kòmanse kreye kontni. Konnen poukisa ou al kreye kontni, epi konnen ki kote ou vle rive avèk kreye kontni. Se vre ke repons sa a ka parèt bizar. Pou mwen menm, se de kesyon ki vrèman enpòtan. Epi, pa pè kòmanse. Gen plas pou ou. Met nan tèt ou se kòmanse w ap kòmanse. Donk, ou p ap gentan pran, kòmsi, ou p ap ka gentan kreye yon kontni kòmsi ki gentan atire anpil moun. Se ofiramezi pandan w ap kreye, epi w ap aprann plis bagay, w ap konnen plizyè estrateji, plizyè taktik, plizyè fòm bagay ke w ka fè, se lè w kòmanse ap kreye kontni. Donk, pa bay tèt ou presyon, just rete ou menm. E youn nan bagay ke m t ap konseye tou, se rete otantik. Pa jwe yon wòl lè w, pa egzanp, si w ap kreye YouTube, pa jwe yon wòl dèyè kamera. Rete moun ke w ye a. Donk, sa, bon, sa ap depann de ki kontni ke w ap kreye. But pou mwen menm, si m t ap ba w yon konsèy ki soti nan mwen menm, m t ap di ke rete otantik. Pataje pi meyè vèsyon ke w genyen an. Epi, fokis. Mete plis detèminasyon paske se vre sa ap yon ti jan, sa ka yon ti jan choke w, men m ap di w li, ou pral jwenn anpil kritik. E kritik yo ap sòti bò kote moun ki vrèman pwòch ou. Donk, se sa k fè l ap plis fè w mal paske w ap wè di konsa, e entèl se moun ki pwòch mwen, poutan li pa, pa egzanp, motive m oubyen li pa fyè de sa m ap fè a, etsetera. Donk, w ap jwenn anpil bagay ki yon ti jan dekouraje w. kontinye. So, sa m ka di w se rete fokis malgre sa. Se ou menm ki pou fè moun kwè nan sa w fè a. Se ou ki pou kwè ladan anvan, epi lòt moun ap kwè ladan apre. Donk, tout sa w bezwen se just kwè nan sa w ap fè a, kwè nan tèt ou, oze, epi jis, ok, jis cheri pwosesis kreyasyon de kontni an. Tankou pran tan pou aprann de pwosesis la. Kite pwosesis la fè w moun ou dwe ye a. Donk, pa triche, tankou pa egzanp, ou vle gen 100K, ou achte 100K abone pou gen 100K. So, m pa fè moral a moun tankou nan sans pou m di, ok, chak, tout moun fè sa yo vle, men pwosesis la, se sa k ap mennen w kote w vle a, se sa k ap fè ou moun ke w ye a, se sa k ap fè ou gen plis e bagay ke w aprann, se lè ou cheri pwosesis la. Donk, pa kouri. Menm lè ou gentan fè konbyen videyo ou poko gen yon K abone, tankou mwen menm. Yes, kounye a, mwen mye devan kamera, mwen pale alèz, mwen ap degaje m nan montaj videyo. So, m ap aprann. Donk, m ka poko gen ase abone, m ka poko gen anpil abone, men m travay, tankou, m ap aprann de bagay. Donk, sa m t ap di w se cheri pwosesis la. Pa gade ke, ok, m pa gen anpil vi, girl, boy, just oze, just kontinye rete fokis, epi just mete nan tèt ou depi w travay, w ap jwenn rezilta. Ou ka poko jwenn rezilta a kounya, men l ap vini. Ok. Ouh, wè, kesyon sa, guys. Kè m fè m mal, but m ap reponn a kesyon sa. Poukisa nou pa janm wè kote m ap fè manje? C'est honteux de dire ça, mwen pa konn fè manje. Mwen pa konn fè manje, and yes, sa nan panse m pou m aprann. Donk, m panse ke lè m ap aprann, m ap pataje ansanm avèk nou. Men pou le moman, se poko yon bagay ke m bon ladan. Disi la, lè m konn fè, m ap pataje ansanm avèk nou kèk resèt, kèk pla. Ok, rete branche. Ok, gen moun ki di m kòman m fè briye konsa. M jis gade yo nan telefòn nan epi m ap di nou yo pou nou ka wè sa m vle di. Ki kesyon m ap reponn. So, moun sa di kòman m fè ap briye konsa, èske m pa pè kritik? Pou kòmanse, m ap di w mèsi pou kesyon an, ma chérie. Men sensèman, m poko santi m ap briye. Petèt ke si w wè l, se sur ke ou wè yon bagay. Men pou mwen menm, m poko wè m ap briye. M poko menm B nan briye a, daprè mwen. Bon, pou koze kritik, nan lavi a, nenpòt sa w deside fè, w ap jwenn kritik ladan. E sa m ka di w se, oze fè sa w dwe fè a, paske nenpòt sa w ap fè a, w ap jwenn kritik ladan. M panse ke m pa pran kritik pèsonèl. Donk se yonn nan bagay ke m te travay sou mwen anvan. Mwen pa pran kritik yon moun pèsonèl. Donk, mwen jis ap eseye nan kritik ke yo ban m nan, pou m eseye wè èske pa gon verite nan sa w di a. Lè m di èske pa gon verite, nan sans ke èske sa moun nan di m nan m pa ka pran l kòm yon motivasyon. Oubyen kòm yon bagay ke m ka modifye, ke m ka pote yon pi bon bagay nan travay m ap fè a. Se konsa m wè kritik. Epi yonn nan bagay ankò, depi w pa jwenn kritik, konnen ou p ap fè anyen. Donk, menm lè w p ap fè anyen, yon moun kritike w. Alevwa. Donk, kritik pou mwen menm se siy ke w ap fè yon bon bagay. Ke sa w ap fè a, li gen pwa. Pou mwen se sa kritik vle di. And si w wè w ap fè yon bagay ou poko jwenn kritik, poze tèt ou kesyon pou konnen kisa k fè sa. Why? Èske se manke ou manke oze oubyen pou reziye w avèk yon reyalite. Ok, ya. M swete m byen reponn kesyon sa paske. E pa kesyon an difisil non, se jis kòmsi m pa jwenn ase de mo pou m eksprime m, men tou senpleman m ap di ke kritik ap fè m grandi, donk m pa pè kritik. Okontrè, m bezwen kritik menm pou m amelyore m. Donk, peace. Sa se youn nan kesyon ki te fè m vrèman reflechi. Kesyon sa vrèman fè m reflechi paske m poko te panse a sa. Ok. Ok, moun nan di m kòman m wè m nan 5 an sou YouTube ak Instagram. Nan 5 an sou YouTube, m wè m grandi. Paske nan laj m ap grandi e m sur ke m ap grandi moralman tou. Paske ap gen anpil bagay ke m ap gentan aprann de lavi. Nan 5 an, mwen m gentan gen kominote ke m dwe genyen an. Mwen toujou ap fè ti vlog, lifestyle yo, byen relax, etc. Mwen m pi mature, men pa twò. Paske m pa anvi pou m twò pa granmoun. Men nan 5 an mwen m ap pi mature sou YouTube. M gentan reyalize anpil gran bèl bagay sou YouTube. Se tout sa m wè nan 5 an, nan 5 an, so. Mwen swete nou fè avanti sa ansanm avè m. Ok, lè konsa n ap konnen tout sa k ap rive nan 5 an. Tout sa k ap fèt nan 5 an, ok? Donk, pou le moman, nou an 2024, n ap pwofite, n ap enjoy, menm lè gen strès. N ap veye sou mantal nou tou, etc. Antouka, n ap pwofite viv chak jou, chak ane k ap pase. Epi just rete la pou wè sa k ap pase nan 5 an. Ok? So, vivons maintenant. Dans 5 ans, on verra. Moun sa di ba l referans kèk otèl ke li ka vin pase, ke on moun ka vin pase vakans Okap. Bon, menm lè nou wè m toujou ale nan otèl, m al fè ti videyo, ti kontni an, kòmsi, sa pa vle di, guys, ke mwen konnen tout otèl, mwen konnen tout bagay, etc. Donk, si m ap pale, m ka pale de, an fonksyon de eksperyans ke m fè kèk kote. Men, an swa, sa pa vle di ke m konnen tout kote. Dayè, gen kote m poko janm ale. Ok, ki la nan Okap la. Men, daprè kote m wè, kòmsi ki nice, ki luxueux, ki, m pa konnen. Pou mwen menm, on moun ka vini Santana, li ka ale Villa Cana. M ka di de sa yo vin tounen, de otèl sa yo vin tounen prefere m, paske mwen renmen vibe lan, etc. Pou le moman, m ka di se de kote sa yo m ka di yon moun ka vin pase vakans. Men sa pa vle di se la sèlman ki egziste, gen lòt kote tou. And, yeah, se sa m t ap di. Ok, donk se tout kesyon sa yo ke m te jwenn. Donk si ou pa t poze m kesyon, ou pa t gentan ka poze m yon kesyon, e ke ou vle poze m yon kesyon, just monte sou Instagram, ale sou DS Noah 509 Official, w ap wè m. Epi poze m yon kesyon, m ap reponn ou nan nenpòt lòt videyo m ap fè. Ok, donk swiv mwen sou Instagram, se la mwen ye. And lè m pa poste sou YouTube, mwen sou Instagram. Donk, al swiv mwen sou Instagram. Lè konsa, w ap konnen kèk update de, yeah, w ap konnen. So, guys, jan m di nou an, se kesyon sa yo ke m te gen. Mwen swete ke nou satisfè de repons yo. La, guys, mwen pale anpil. M fè yon bon ti tan ap pale ansanm avèk nou. So, la, mwen pral benyen. Mwen pral lage kò m nan pisin nan la. Epi apre, m ap pran nou. Ok? M ap montre nou kèk vi epi just rete la. Peace! Mèsi dèske w te gade tout videyo sa, n ap wè nan pwochèn videyo a guys.